Beats m ba l vag. E Fednaelle tou. Se tchwe nou vle tchwe m. Paske sa m te wè a m te panse son, sa m te wè a m te panse se t on photoshop ke l te ye. Men m gen enpresyon ke se nan reyalite a m ye ke m pa vle aksepte l. E pa gen pwoblèm, se tiye nou vle tiye m. Jan m di nou an, mon âme à Dieu tout-puissant et mon corps aux chiens du village. Nanm lan, se pou Bondye l ye. Sa a, l pa pou okenn moun. Men apre sa, nou wè vye kò a, vye zye yo, vye bouch lan, vye cheve sa yo, vye po a, vye zòtèy, vye men, vye pye, vye pipich mwen, chen k pral manje yo. Paske sa m te wè a, m te panse se te yon photoshoot ke l te, m pa t vle kwè non. M pa t vle kwè. E m panse se kole yo kole yo ansanm. De kay yo, de machin yo, avèk de kont an bank yo. Nan lavi, sa. Salut tout moun, sa fè lontan ke mwen pa fè video sou chanèl la, ke mwen te pran yon poz, ke mwen pat poste. E jodi a mwen deside fè yon ti video ki pa twò long, ke mwen wè ki ap fè anpil aktyalite sou entènèt la. Kote m wè se yon video ki vrèman enteresan, mwen di ban mwen pwofite fèl. E video sa ke mwen deside bat bravo pou aktris Fednaelle. Se pa sèlman lè moun nan fè yon bagay ki pa bon nou kritike l, men lè l ap fè yon bagay ki bon, lè l ap fè pwogrè, jis pran konsyans, jis felisite moun nan avèk tout kè nou. E nou kapab wè aktris Fedna li menm pa sèlman ap pwouve talan li nan sinema, men li deside fè l yon lòt bò, li deside pwouve talan l nan mizik tou. E nou kapab wè pa rapò avèk ti bout videyo sa a, nou ka remake ke Fedna li menm gen anpil, anpil talan ke moun te toujou ap kritike li pa gen ase de talan. Men de jou an jou, l ap pwouve ke li ka fè plis ke sa ke nou panse ke li pa ka fè. Alò, nou kapab wè Fedna gen anpil chanjman ke li fè lakay li, kote ke li deside travay an silans, kote avan li te jwenn anpil kritik, yo te toujou di l ap mete vi prive li sou entènèt la, tout sa ke li ap fè, li gentan vin afiche l. E Jenny li menm, ki te jwenn anpil felisitasyon pa rapò avèk bagay sa, e anpil moun te toujou konn ap di Jenny li menm tout sa l ap fè, li kenbe l pèsonèl, se lè l fin fè l, apre sa moun te konnen ke li t ap travay. E se youn nan rezon ki fè anpil moun toujou di Jenny p ap travay, Jenny p ap regle anyen, se paske sa Jenny ap fè yo toujou pran tan. E lè yo pran tan li menm, toutotan l pa fin reyalize l, ke pèsòn moun p ap konnen, se konsa ke li deside travay. Chak moun gen yon fason ke yo ye, nou pa kont li. Men Fedna li menm, chak lè l ap fè yon bagay ke li toujou bay yon ti pwen pou l fè fanatik li yo santi ke l ap travay, e se konsa li chofe fanatik li yo. Mwen pa tèlman renmen fason ke Jenny rete sou silans lan. E konsa tou, lè w ap travay kanmenm, ou ka ba fanatik ou yo yon ti bagay, sa a se yon fason pou motive yo plis, pou fè yo pi chofe, tankou kòmsi la, plis ankouraje w pataje, kòmanse mete moun ap tann ou, ki kòmsa ou konprann. Sa vle di, fason ke Fedna fè l la menm toujou, nenpòt sa l ap fè, li ba fanatik li yon ti bagay pou yo goute, epi se konsa yo kòmanse ap pataje, kòmanse ap fè piblisite, fè reklam, fè pwomosyon, e pataje tout kote sa. Lè ke pwojè a li menm li soti, tout moun blayi. Men lè ke w ap travay an silans, an silans, ou pa janm anonse sa ke ou pral fè, lè ou resi lage l la, kòmsi pa t gen moun ki te gen okenn enfòmasyon de sa, pa t gen moun ki te konnen si w te gen yon bagay ke w t ap fè, sa vin rann ou fè, e ou pa fè anpil views nan ke sa w te gen pou te fè, paske medam yo gen anpil fanatik, si yo poste yon bagay, e yo ta si, nan yon jou yo ta sipoze, bon, m panse yo ta sipoze gen 1 milyon views sou chanèl yo, men se pa sa vrèman, paske nou konnen fanatik yo pa sipòte, tout pa sipòte menm jan. E nou kapab wè Fednaelle li menm, li pral soti yon mizik. Nou pa konnen si se jis yo mete li nan videyo a, oubyen si l ap chante, oubyen nou pa konnen ki wòl li anndan videyo a, men. Daprè ti bout videyo ke nou kapab wè, Fednaelle li menm kòmanse fè koze e anpil moun kòmanse felisite li e mwen menm tou mwen felisite l paske li pa deside rete sèlman nan sinema men l ap fè koze, l ap brase, l ap fè biznis, l ap fè lajan tout kote. Anpil pale anpil, anpil moun fè konnen ke videyo sa se yon videyo ke m kapab di ke yo modifye. Wòl ke Fedna jwe a se Rutshelle ki te jwe li, sa vle di yo retire Rutshelle, yo ranplase li pa Fedna. Bon, mwen menm mwen pa konnen vrèman, men videyo sa m sonje ke m gade videyo sa trè trè lontan, atis Djebix, m pa konnen jan l rele a, e ki te soti mizik avèk Blondedy, se renmen m renmen, yon bagay sa yo, yon pakèt lòt bagay ankò nou pa sonje. Kounye a la ke ta sanble yo modifye li, yo retire Rutshelle, yo ranplase li pa Fedna. Se byen, se byen, se paske yo wè li gen kapasite pou li fè l ki fè se li menm yo chwazi. Si yo te wè l pa t ka fè l, yo pa t ap mete li. Alò nou konnen kòmanse gen ti jalouzi, gen pale anpil. Nou konnen sa toujou fèt sou entènèt la. Kòmanse motive, rasanble lè mizik la lage pou nou al sipòte atis nou, aktris nou, pou nou kapab pwouve. Paske Djebix se menm ki pran Fedna, li mete nan mizik li an, se pa pou san rezon, se paske l konnen Fedna gen yon lame fanatik dèyè l, otomatikman li lage mizik ansanm avè l, bon, l ap fè kantite views ke li menm li bezwen fè a, se youn nan rezon sa. Ou konprann? Se pa panse lè yon atis pran yon moun li mete nan mizik li pou l jwe nenpòt wòl la, pa panse se konsa konsa, ou pa gen okenn popilarite, yo p ap janm pran se moun kòmsi ki gen popilarite, ki gen moun dèyè l, gen moun k ap pale de li, se moun sa a ke yo ap pran. Anpil moun ap di poukisa se pa entèl, se pa entèl, se pa dit, se pa dat. Bon, nou pa konnen sa se chwa pa atis la ki deside pran aktris la li mete nan mizik li. Tann mizik la lage, pa bliye si w nouvo sou chanèl la ke mwen pral bay anpil bèl videyo sou chanèl la. Pa bliye abòne, n ap tounen avèk yon lòt videyo. Bye bye. 2 kamyon pou 2 machin yo avèk 2 kondòm anplis. Nan lavi, sa w fè, se li. Yo fè eksprè kòmsi yo fin fè timoun nan, yo abandone l. Kòman w ta fè konprann yon manman ap viv pandan ke li fè, l ap fè 2, 3 oubyen 4 mwa, 1 an, li pa janm gen nouvèl pitit li, pwòp pitit li. Li pa janm gen nouvèl sa, kòman l dòmi, kòman l leve, èske li te, talè wi. Non, m ap tire kamera paske ou konnen m konplike l donk sa e m ap swiv. Ou wè? Mèsi. Donk li te sal paske nou konnen m te fèk mete l donk m pa t gen tan pou m fè tout sèt.